Di pou mizèrikòd ou, Senyè. Pandan san pèdi tan, n ap ouvri Bib nou ansanm avèk mwen. Se nan Matye chapit 22. N ap kòmanse depi nan vèsè. Matye chapit 22, n ap kòmanse depi nan vèsè 36 e n ap fini nan vèsè 40. Pou n ka ekonomize lè a, n ap li l pou ou sèlman an kreyòl. Vèsè 36 jiska 40. E n ap li nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mèt, ki kòmandman ki pi konsekan nan tout lalwa? Jezi reponn, Se pou w renmen Mèt la, Bondye w ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout lide w. Se kòmandman sa a ki pi gwo e pi konsekan. Men dezyèm kòmandman an ki gen menm enpòtans ak premye a, se pou w renmen frè parèy ou tankou w renmen pwòp tèt pa w. De kòmandman sa yo, se yo ki fondasyon tout sa ki nan Lalwa Moyiz la ak tout sa pwofèt yo te montre. Parole du Seigneur. Lanmou Bondye pi gran pase tout sa lanmou ak zanj ka di, l ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye chache moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. Lanmou Bondye, lanmou Bondye, se rich epi li san mezi, li fò. Lanmou sa dire tout tan, se kantik tout zanj yo. Lanmou sa, lanmou sa, Senyè Jezi, dire tout tan, se kantik tout zanj. Di lanmou Jezi, lanmou Jezi, dire tout tan, se kantik tout zanj. O, lanmou sa dire tout tan, se kantik tout zanj. O, lanmou sa dire tout tan, se kantik tout zanj. Di mwen renmen w, Jezi. M adore w, Jezi. Mwen renmen w paske w renmen m. M adore w paske w renmen m. Mwen remèsye w paske w renmen m. Mwen remèsye w pou pwoteksyon w. Mwen remèsye w pou sekirite w. Mwen remèsye w paske w pa janm lage m. Mwen remèsye w paske w toujou la. Amen. Dans le nom de Jésus. Applaudis le Saint-Esprit de Dieu. E se yon bagay nou pa janm kite. Sipoze kite nan bouch nou. Retire nan bouch nou, eskize m. Remèsiman nou gen pou n bay Bondye chak jou pou sa l fè pou nou. Chak jou ki pase, a chak segonn, si Letènèl pa t kanpe pou ou, ou te fini deja. Si Letènèl pa t leve men pou ou a chak segonn, si l pa t gen yon lame zanj ki te kapab pwoteje w, ou te di w fè agoch, fè adwat, ou te di w pa kanpe la, deplase la, ou te fini deja. Paske dezi ènmi an, se pou w pa egziste ankò. Paske w bay twòp pwoblèm. Ou bay ènmi an twòp pwoblèm. Legliz Bondye beni. Yon lòt fwa, si gen moun ki pa konnen nou, non pa nou se frè Reynold Thomas, moun Plato Santral. Kòm pa t gen vizitè, nou pa fè twòp detay. E anvan n kòmanse avèk predikasyon an, sa pa fè pati de predikasyon. N ap di sa avan n kòmanse pou li pa yo pa melanje. Maten an lè m rive lakay la, m ap retire rad sou dezyèm ti pitit gason m nan ki se Samuel, li gen 3 zan. Mwen jwenn yon 45 pesos nan pòch li, se pa mwen ki te ba li l. Se pa ni madanm mwen ki te ba li l, ni pi gran non plis. Alò si se yon moun ki te ba li li, n a fè m konnen sa. Oubyen si gon moun ki t ap chèche li, li pa jwenn li, li nan men mwen. Men si sèvis la fini, m pa jwenn pyès moun, n ap depoze l nan ofrann. Legliz la bezwen. Bondye beni w. Wi, oke, n ap kontinye. Releve men w anlè anvan n kòmanse, di di Jezi mèsi. Mèsi. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Matye 22, vèsè 36 a 40. Aswè a nou pral pale w de lanmou. Kote disip yo ki se Farizyen yo t ap mande Mèt la nan tout kòmandman yo, kiyès ki pi enpòtan? Paske yo pa t konprann sa Jezi t ap fè yo. Gen anpil bagay misye t ap fè ta sanble. Daprè yo menm, li t ap vyole lalwa Moyiz la. Daprè yo pa t vle wè l, yo t ap ba l kout wòch. Menm jan jounen jodi a, gen anpil relijyon k ap voye wòch dèyè nou paske nou pa obsève le saba. Yo pa konprann. Men Jezi klarifye, li mete limyè nan tèt yo pou l montre yo gen de kòmandman li aksantye sou yo. Premye a, se renmen Bondye yo. Epi dezyèm nan, se renmen moun ki akote w yo. E de kòmandman sa yo, depi w swiv yo, kòmsi w te obsève tout lalwa. Tout nèt san manke yonn. Yo rezime 10 kòmandman. Yo rezime 10 kòmandman ki nan lalwa Moyiz. Legliz Bondye beni nou. Aswè a, nou gen yon sijè ki se les fruits de l'amour de Dieu chez les chrétiens. Si n al gade nan Galat chapitre 5, sa fè m toujou mande mete Bib yo deyò, moun ki gen plim mete plim deyò, e si w pa gen plim rale sou telefòn anrejistre, e si w pa gen anrejistre w ap toujou jwenn yo sou YouTube. Tout prèch yo toujou sou YouTube. Bondye beni w, sa se toujou enpòtan. Sèl legliz moun vini yo pa vini an plim, yo pa vini avèk anyen. E se sa k fè nou pov an lamou. Sa k fè nou pov, si n gen apre kèlke ane k ap vini, nou gen ap chache lanmou anndan legliz, nou pa jwenn li ankò. Lè al fè wout li, l al viv Lafrans, lè l al fè wout li Ayiti, ou wè k ap dechire moun. E kou w kite nou, l ale lòt kote. Paske nou gen nou nan kriz lanmou anndan legliz. Sa k fè n ap viv konsa, sa k fè manke pwisans, paske pa gen lanmou. Les fruits de l'amour de Dieu chez les chrétiens. Fwi lanmou Bondye bay lakay kretyen. Nan bon kreyòl la, kisa lanmou Bondye a fè nan lavi w? Ki konpòtman ou vin genyen lè bon lanmou Bondye a li demere, li penetre anndan w? Ki konpòtman kretyen? Kisa l fè w? Kòman w viv? Kòman w fonksyone pami lòt yo? Se sijè nou gen pou n wè aswè a. Premye sa n sipoze konnen nan Galat chapitre 5 vèsè 22, si n ta gentan li sa ansanm avè mwen, Galat chapitre 5 vèsè 22, nenpòt lang. Amèn. Men, Lespri Bondye a bay renmen. Kè kontan. Kè kontan. Kè poze. Kè poze. Pasyans. Pasyans. Bon kè. Bon kè. Bon seryozite. Bon seryozite. Li fè ou gen bon manyè. Li fè ou gen bon manyè. Li fè ou aji ak dousè. Li fè ou aji ak dousè. Li fè ou konn kontwole kò ou. Li fè ou konn kontwole kò ou. Amèn. Si n ap gade lanmou an, ki se yonn nan fwi de lespri, se premye fwi de lespri. Se li menm ki anvlope tout lòt yo. Imedyatman ou genyen l, w ap wè tout lòt yo posib nan lavi w. C'est la raison pour laquelle tout kretyen legliz ta sipoze li 1 Korentyen chapitre 13. C'est le chapitre de l'amour. L'amour agape, l'amour fraternel. Li gen Cantique des cantiques osi ki se le chapitre, se livre de l'amour érotique. Cantique des cantiques, Labib pa manke anyen, gen tout bagay, menm moun, menm pawòl, wè gen nèg ki pa janm konn kòman pou yo pale a yon fi, al nan Cantique des cantiques. W ap jwenn pawòl. Ou manke gen lanmou lakay ou, pou madanm ou, pou fiyanse w, al nan Cantique des cantiques, w ap jwenn pawòl. Pito se yo ou itilize paske se pawòl beni, parole de Dieu, c'est la bouche de l'Éternel. Cantique des cantiques. Men se pa nan lanmou ewotik nou ye, oubyen platonik, nou nan lanmou agape oubyen lanmou fratènèl. Se lanmou yonn pou lòt, e lanmou pou Bondye. Galat chapitre 5. Si n gade nan vèsè ki anvan yo, anvan vèsè 22, nou jwenn les fruits de la chair. Se yo menm k ap batay ansanm avèk nou pou anpeche lanmou devlope nan nou menm. Lavi kretyen an toujou nan yon lit kontinyèl. Vèsè 19 la toujou ap batay avèk vèsè 22 a pou l anpeche l devlope nan lavi w. E ou menm antanke entèlijan, lè ou vini ou toujou fikse je w sou Jezi. Pa di m fò. Pa di m se pastè. Pa di m se evanjelis. Pa di mwen se yon nèg ki fò, mwen ka sipase yo, non. Tout konfyans ou, tout fòs ou, lavi w nan men Jezi. Epi w ap wè l ap ede w simonte, w ap wè ke lanmou ap antre anndan w, l ap anvayi w, epi w pral pwodui fwi. Epi aswè a nou pral wè ansanm avè m kèlke fwi lanmou pwodui anndan w. Nan tout kote ki pale, si n ap swiv byen, nan liv fransè oubyen nan liv kreyòl, gen anpil kote yo pale w de la charité. Men si w al gade nan kèk anpil vèsè m pral ba ou, ou gen dwa ap li l, ou wè se charite. Men si w al gade nan lòt lang yo, se pa charite, se lanmou. C'est la même chose. Yon moun ki renmen bay, yon moun ki renmen pataje, sa se lanmou. Sa fè an espanyòl, yo pa itilize mo charite a, yo tou met lanmou. Yo tou mete amor ladan li. E sa fè, Labib ap ensite nou, nan 1 Timote 4, vèsè 12, ke Timote yon modèl damou antanke kretyen. Se sa ki karakterize l. Menm si moun nan t ap viv yon kote ki gen hing dang, hing hang, chen ap manje chen, dan manje lòt, men imedyatman ou parèt pami nou, fòk li jwenn lanmou. Imedyatman li parèt legliz la, fò li santi yon lòt anbyans. Fò l santi si li pa t gen manman, li pa t gen papa, li pa t gen pitit, li pa t gen frè, li pa t gen sè, lè l parèt la, fò l santi tout vid sa yo konble. Men èske yo fèt anndan legliz? Èske gen lanmou anndan legliz? Èske w jwenn sa an reyalite? Lanmou anemi anndan legliz. Li mande anpil vitamin pou l kapab reveye. Lanmou anemi anndan legliz la manke anpil vitamin pou l kapab reveye. Yon kou de kèlke minit nou gen pou n pase ansanm, ou ka fè yon egzamen avèk tèt ou. Bon, si lanmou te deplase, gen nèg lanmou deja kouri kite l a 2 mèt de distans. Gen moun. moun ka kouri kite yo a nenpòt 10 mèt de distans. Gen nan yo, lanmou rete kite yo depi Ayiti, lè w wè l fè wout yo ap pase byen lwen. Paske lè w ap gade l, ou di sa, li pa ka kretyen. Fason moun sa viv, fason l ap fonksyone, sa pa ka kretyen. Anfen, payen konn doute de nou menm. Vwazinaj konn doute de nou menm. Gen anpil moun konn soti yo pral legliz, yo pran bib kenbe nan men yo. Vwazen an konn ap mande èske sa yo se legliz y ale tou. Sa fè w pa ka preche yo, ou pa okenn modèl pou yo. Ebyen, kisa lanmou fè? Lè lanmou de Dye antre anndan w, premye bagay li fè w, li fè w se yon moun ki saj. Ou gen anpil sajès. Ou lè w fè maestro kado yon bagay, mwen ka ba li avèk kòb pa mwen, m ap di silvouplè. Silvouplè maestro, mwen ka ba w, silvouplè, èske w ka pran sa pou mwen? Lanmou fè w saj. Lanmou fè, menm si yo pale avè w rèd, yo pale avè w di, ou reponn trè saj. Ou trè dousman. Ou pa janm choke, ou pa fache fasil. Se sa k fè, n ap di w, Talè m te di w, 1 Korentyen chapit 13, se youn nan pi gwo liv, pi gwo chapit. E apot Pòl pale sou lamou. Men Salomon, nou pa di se Salomon non, paske liv sa a, Salomon pa ka ekri l. Sa se le Sentespri de Dye ki te enkarne nan li menm pou l te kapab ekri l. Pwovèb chapit 8. Le chapitre de la sagesse. Si n ap gade anndan liv la, li di anvan mond lan te egziste, li te deja la. Lasajès te deja la. E non se pa Salomon ki ekri, se Bondye menm ki ekri. Li sa pi gran ke Salomon, li pi gran ke tout pwofèt yo, lasajès. E premye bagay ki karakterize yon òm de Dye, se lasajès. Si w wè nèg la li pa saj, nenpòt ti bagay li fache, li pete kouri, pete bagay, e ka konprann pou gen lanmou Bondye anndan l. Labib di nou trè byen, Dieu est amour. Dieu est amour. E di nan le Sòm 82, nous sommes des dieux minuscules. Men osi, nou menm osi, antanke fils de Dieu, nous devons être amour. Nou sipoze lanmou osi. Sipoze gen lanmou anndan nou menm jan tou. Menm jan Jezi t ap di nou menm jan li t ap di nan Filipyen chapit 2, menm jan li t ap di nou. Menm jan Jezi te fè l, li t ap di nou, se pou nou imite Jezi. Li menm li pa t janm gade. Li pa t janm gade tèt li antanke Dye. Men li dakò, li imilye l, li desann li nan nivo pa nou, li depouye l, li lese tout pisans li pou l kapab viv menm jan avèk ou. Pikan pike l menm jan avèk ou, li santi l menm jan avèk ou. Li te ka epanye pikan, li te ka mache sou pikan, yon nèg ki mache sou dlo, li ka mache anndan dife. Si Chadrak, Mechak ak Abednego mache anndan dife, anndan founèz, yo pa boule. Jezi Kris te ka epanye tout doulè sa yo, si l fè l pou moun. Men l dakò pou l vin menm jan avè w, de kalite e wèso. Pou l kapab soufri menm jan avèk ou, li depouye l de tout pisans li. Sa fè w pale w de Jezi antanke òm e Jezi antanke Dye. Sa anpil relijyon pa dakò avè w. Ann se ke li yon grenn pwovèb nan liv de la sagesse. Se Pwovèb chapitre 8 vèsè 36, ki sa l di rapidman? Pwovèb 8 vèsè 36. Men moun ki vire do ban mwen ap fè tèt yo mal. Moun ki rayi m se moun k ap mache ak sèkèy yo anba bra yo. Tande, sa se dènye konsèy mwen ba w pou m fèmen pati sa. Yon moun ki pa saj, yon moun ki awogan, yon moun nenpòt ti bagay ou gentan fache, nenpòt ti bagay ou anvi batay, nenpòt ti bagay ou rale nivèl, ou rale mato pou al batay. Mache ak lanmò w anba tèt ou. Sa fè Labib lè l di w yon bagay li enpòtan pou ou. Tout. Tout sa li di w yo enpòtan, gon danje dèyè l. Si w pa konsève l, ou gen pou frape ladan l kanmenm. Ou menm antanke entèlijan, lè Labib di w nwa, ou dakò se nwa, lè l di w blan, ou dakò se blan. Ou pa vle frape. E imedyatman ou soti nan liy lan, ou pa anba pwoteksyon ankò. Dakò, menm si Labib di nou A, si pastè oubyen evanjelis sa l te ka ye a, vin di non A sa a se yon C li ye, epi w di non m pa dakò avè w paske Labib deja di se A, m pa pran C a nan men w. Fò w gen sa fò n gen Bib. Fòk lè y ap preche, w ap swiv sa y ap di a, fò l nan Bib la. Amèn, legliz la. Leve men w di, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Dezyèm bagay, lanmou Bondye, lè l antre anndan w, kisa l fè? Li fè w pa egoyis. Konbyen egoyis ki gen nan sal la? Konbyen moun depi tèt yo fin satisfè, tout moun, yo daprè yo menm, tout moun satisfè? Konbyen moun anndan legliz la, menm travay y ap travay, frè m pa konn si nou repete sa, menm travay y ap travay, yo pa vle pou lòt frè a bò kote yo, menm si y ap mande moun kòb, si w vle, y ap di non. Yo frè w nan travay, frè pa w, frè w, ou di frè. Chak dimanch w ap di frè, ou e sè w, n ap chante ansanm, nou bay lanmen ansanm, chak mwa lè ou pa vini ou pa wont, ou bay akolad ansanm. Ou wè tèt pa w sèlman. Ou pa wè lòt yo. Nou pa bezwen li vèsè sa yo pou ou mèt make yo. Filipyen chapit 2 vèsè 4. Filipyen chapit 2 vèsè 4, li te li talè a. Èske li gen vèsè sa? Ann li grenn vèsè sa, vèsè sa trè bèl. Ann li l an fransè. Ann li l an fransè. Filipyen chapit 2 vèsè 4. Kisa l di? Vèsè 4. Aha. Que chacun de vous, au lieu de considérer, excusez, que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Que chacun de vous, Philippiens chapitre 2, verset 4, que chacun de vous, au lieu de considérer votre propre intérêt, konsidere pa lòt yo. Nenpòt sa w pral fè, nenpòt sa w pral antreprann, nenpòt aksyon w pral fè, gade si l pap deranje yon moun antanke kretyen. Se pa tèt pa w pou w gade anvan, men tèt frè w la, tèt moun k ap adore ansanm avè w la, tèt moun ki anndan menm legliz avè w. Sa w ap rele frè sa jou a, gade l anvan w antreprann aksyon an. Olye pou gade enterè pa w sèlman, men gade lòt yo. Paske m toujou renmen ankouraje sa, sitou a la jenès. Frè m te di sa yon lè. Gen pafwa ou pral fè yon fèt, tande byen. Ou wè ou ka mete yon vès, ou ka fè yon inifòm ki koute 10 000 pèso, men gade èske chak moun nan gwoup la, li ka mete inifòm 10 000 pèso sa. Si n pa dakò pou n kotize pou tout moun ka jwenn bagay la menm jan, se omwen nou antre nan 12 n al dèyè pèpè. Nou pa kite moun nan endiferan. Sinon n ap wè n ap mete inifòm nan, se yon vakabon deyò a k ap achte l ba li. L ap vin chante avè n nan koral la, yon vakabon k achte l ba li. L ap vin chante avè n nan gwoup la, yon vakabon vòlè l vòlè lajan, yon men moun li kase. Li fè w pa egoyis. Gen de bagay anndan legliz la. Lanmou, lanmou, les fruits de l'amour. Pandan ke lanmou se yon grenn fwi li ye, les fruits de l'esprit. Li se premye fwi, li pwodui anpil lòt bèl fwi osi. Egoyis, li pa kite w egoyis. On moun ki egoyis se yon moun ki renmen depi l vant li fin plen, pèsòn, menm si lòt ap grangou bò kote l, sa pa di anyen. Pastè Delva, dimanch fèt la, li t ap preche de sa. Li di kòm si w vle, gen moun k ap pran de, twa, kat, senk plat, epi gen moun k ap ale grangou. E si m ale pi lwen, ou ka jwenn gen moun ki sere vye bout vyann nan tout vye valiz. Gen moun ki pote vyann nan tout vye pòch pantalon, toupatou yo mete yo, epi gen lòt frè ki bò kote yo, y ap baye, sa pa di yo anyen. Gen lè wè aprè frè la k ap mache konsa, vye vyann vyann nan pòch pantalon frè. Yo pa ka mache byen, gen lè ki mache nan pòch kòb la, epi gen moun k ale pa jwenn anyen. Medam yo, yo konnen sa, yo konnen sa. Kòman w te ka konprann, tande byen, nou menm antanke kretyen, e Labib di nou avan w konsidere enterè pa w, gade enterè lòt yo anvan, pou w te ka konprann pastè te ka chita la ansanm avèk, mwen pran egzanp, pastè chita la ansanm avèk yon lòt pastè, yo de asou a, li pase soti plen vant li a manje, epi li vin nan bò pastè a, l ap di l, frè priye sa pou mwen, li chita la. Non, sa pa lanmou, frè. Kòman m te ka chita la, pa egzanp, m soti, m pa konn sa m pran, m pa konn si l pase, si l pase, se de sa m pale, m menm m soti, m al nan kizin nan, m pran vant mwen epi moun ki bò kote m nan, l ap baye pou pa m. Epi talè, ou wè m vini la, m vin adore, leve men anlè, wi, e san de Jezi, piw! Non! Non! Oubyen nou tout manje, oubyen pèsonn pa jwenn anyen menm. Sa ka konn ekilibre bagay yo, kote lanmou an, kote, kote lanmou an, kote l? Kote lanmou an? Epi talè w ap di w gen lanmou, lè w legliz tout ti bagay sa yo ladan, tout ladan nèt, tout se les fruits de l'amour. Tout ladan. Sa fè w gen kè sansib pou frè w la. M pa ka la m ap pete, m ap pibliye foto depi konbyen poul m te tiye, konbyen poul boukanni, ala traka, boukanni, ala gratine, ala golden blue kòman yo di l la. Mwen ba l bèl non, mete silè sou yo, fè foto, voye sou gwoup yo, sou Facebook, voye tout toupatou nèt. Epi vwazinay la bò kote w la frè w la menm yon diri blan li pa manje pou jou a epi w gen lanmou ou lanmou lanmou wi nou lanmou demen dimanch la frè ann al legliz non talè apremidi ou pa pral legliz frè ann ale ou pase chèche l ou pa envite l ou pa envite l frè Christelle di yon bagay li pafwa gen kèk jou dimanch fò w ta fè manje pou envite kèk frè al manje avè w Christelle Saint Juste te di sa. Se gen moun ki vin legliz la li pa gen anyen. Li pa gen anyen. Ke si w gen lanmou, pandan w ap manje aprè w ap kalkile, w ap panse, men depi avan yè m pa pran sant lakay sè entèl, m pa pran sant pyès moso vyann, m pa menm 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 ze blan m pa santi a fri lòt bò a paske ze gen bon sant. Lè w ap frize nan kot byen an w ap santi. W ap panse. Menm yon ze ou pa santi bò vwazinay la. Tout jounen m chwi chwi chwi, m ap boule nan vyann poul. Men frè a non, li pa janm fè anyen. M la, epi m pase chèche l. Al legliz frè. Wi talè oubyen menm si mwen pase chèche l, menm mwen ankò k pral priye avè l. M rive m chante nenpòt 8 kantik. Malere a trip li ap tòde. Non. Sa, fwi sa yo a, se pa lanmou k pwodui yo. Se pa lanmou k pwodui yo. Se pa lanmou, sa se rayisman. Twazyèm bagay, nou te ka di w, e si m ta kòmanse ba w fwi lanmou fè lakay ou, m kwè nwit lan pa p sifi. Les fruits de l'amour, nwit lan pa p sifi pou nou bay. Lanmou Bondye lè l antre anndan w, li fè w viv tankou djèdjè. Nou tande sa m di a? Lè w gen lanmou Bondye anndan w, li fè w viv tankou egare, tankou djèdjè. W ap sezi wè ou twò sèvyab. Ou twò sèvyab, moun nan parèt kote w, ou gen kè nan men. Ou pa sere anyen pou pèsòn, tout sa w gen se pou moun. Menm si w konnen moun ap travay, menm si w konnen l gen, men l vin kote w, ou pa ka sou sa. Ou gentan sèvi avè l lontan, lanmou, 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 lanmou. Ou bay tout bagay pou vanite. E menm sa, Salomon t ap di nan Eklezyas chapit premye vèsè 2, tout bagay, ou bay tout bagay kòm vanite. Eklezyas premye vèsè 2. Vanidad, vanidad, todo es vanidad. Tout bagay se vanite. Ou gen bèl kay, Konsidere l kòm vanite, sa pa di w anyen pou w ranmase moun vin dòmi, n ap dòmi nan lari, ou ranmase l frè, frè, m ap pale w de frè wi, gen moun ou pa ka renmen vin dòmi lakay ou, bon, frè a, ou vin avè l, tout se vanite pou ou menm, tout se vanite, tout sa w gen tout se vanite, lòt la pa gen rad, se ou menm ki gen, pataje ansanm avèk li. Pataje, tout se frè nou ye, se sè nou ye. Pa gen yon bagay ki pase lakay mwen, lasè nou, nou sekretè nou an, kay li boule. Kay li boule. M pa konn si te genyen non, men m pa kwè menm li sove menm yon kou lale. Gen lapri genlè te gen. Li pa sove menm non. Li pa sove anyen. Alò antanke frè, antanke frè, bon ta di a, se sè m li ye. Se sè m li ye. Kay li boule li pa sove anyen. Sekretè legliz. Rad ou wè sou li a, mwen l achte. Achte l achte, li vin la. Li pa sove anyen. E sa fè tout moun nan kay la. Gen yon tristès ki pa janm soti, ki pa janm fini. E sa k pwodui sa? Lanmou. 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 Sa k fè nou di Bondye mèsi. Paske l te mete bagay sa sou latè. San li menm, nou yonn t ap dechire lòt. San li menm, nou t ap viv tankou bèt. San lanmou, m pa konn kòman monn nan t ap ye. Mèsi Seyè. Leve men w anlè di mèsi Seyè. Mèsi Senyè pou lanmou w. Mèsi Senyè paske w renmen mwen. Mèsi Senyè paske w montre m renmen. Li fè w viv tankou djèdjè. Li fè w pa pran anyen pou anyen. E menm lanmou w ap gade moun ki pèdi plis bagay la, moun ki dekouraje a, w ap wè l vini la, l ap adore, l ap chante nan kè dadorasyon, li gen tout fòs li sou li. Sa k fè sa? Lanmou de Dye. Gen de bagay ki pase w sou yon kwa ou ta sipoze kouche. W ap kriye, w ap rele anmwe, kisa w pral fè? Men non, lanmou de Dye anndan w. Li di w, jiskaprezan, louwe, jiskaprezan, priye. Jòb te pèdi plis. Jòb pa t gen moun ki te rete bò kote l, li pa t gen pyès chalè. Pwòp madanm li te di l renye Bondye, joure Bondye, mouri mouri. Men li te di non. Dye bay, Dye pran, ke non l beni. Li adore Bondye anndan soufrans yo. Li adore Bondye. Bondye epanye soufrans yo pou ou. Li epanye dlo nan je w yo pou ou aswè a. L'amour de Dieu. Bondye li pase anndan legliz aswè a. Ke Lespri de Dye pase anndan legliz avèk mouchwa pou l siye kèk dlo nan je aswè a mete lajwa. L'amour de Dieu. L'amour de Dieu. L'amour de Dieu. Sa ke m ap priye w legliz la. Pa bay enpòtans sou bagay ou gen. Pa bay enpòtans avèk vye wòb. Pa bay enpòtans ak vye soulye. Pa bay enpòtans ak vye kay, ak machin. Pa bay enpòtans avèk sa. Men sere trezò pito lakay Bondye. E sa pa p janm febli. Nenpòt sa k pase. Nenpòt sa k rive. M ap toujou kontan paske Bondye ranje l konsa. E pi devan, n a konprann pouki. Pi devan, w ap wè Jezi nan glwa. L ap pale di w nan Matye chapitre 6, li di w konsa kote trezò w ye, se la kè w ye. Imajine w kè w te sere nan vye wòb. Imajine w kè w te sere nan vye machin. Kè w te sere nan vye kay. Ou pèdi kay la, sa k pase? Ou tou chite. Ou tou chite. Ou tou chite. Matye 6, 21. Kote trezò w ye, se la kè w ye. Tout trezò lakay Bondye. Lajan se pou Bondye. Tout sa m genyen se pou Bondye. Lè m di se pou Bondye a, se pa Bondye ki pral mete yon wòch mwen genyen. Mwen m genyen pou m pataje l avèk yon frè. Si m gen 5000 pèsonn nan pòch mwen, m gen pou m pataje l avèk legliz la. M gen pou m don on gen anndan legliz la pou m pataje l. Èske se pou Bondye l ye, li ban m fòs pou m travay. Dayè, vòlè jwenn avè nou ak lakab, m pa gon goud nan men m. Men m sere l lakay Bondye. E pa gen anyen w sere lakay Bondye pou l pa tonbe. Sa k fè nou toujou ap egzòte, m toujou renmen di sa, legliz la se pou kite chich. Pa gen pyès lòt kote ou kapab lage pòch ou. Pa gen pyès lòt kote pou lage bouch ou. Se lakay Bondye. Paske la, se la l ap dòmi. Toujou di sa e m ap toujou repete l. Gen moun legliz la kòbèy la poko konn pòch. Kòbèy la poko bay lanmen avè l. Ti bwa sa yo poko bay lanmen avè l. Li poko bay lanmen. Alò kote trezò w ye? Kote trezò w ye, se la kè w ye. Mèsi Senyè. Leve men w di mèsi Senyè. Yon lòt bagay gen lanmou fè w. Li fè w gen swaf pou travay pou Bondye. Nan Pwovèb chapitre 2, vèsè 4, li di w pou w chèche konesans. Menm lè w t ap chèche lajan, menm lè w leve maten, sa vle di w vin legliz la fò w ap bat pou w kab aprann. Aprann nan Bondye. Gen anpil moun ki vin la lè w apèn konvèti, ou anvi pou vin legliz. Men gen anpil moun la depi yo kòmanse gen 2, 3, sa 4, 5 mwa yo fin marye, yo fin fè tout bagay, depi yo gen yon semèn, yon lapli pale yo pa vini. Yo pa gen pyès enterè. Gen moun la, gen moun la, yon sèl jou l pa vin legliz, tout legliz la konnen l pa la. Paske moun sa toujou enterese. Li di lakay Bondye. Men kwè m si w vle, gen moun la k ap gen yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, li pa legliz la, pèsonn pa konnen si l pa la. Paske li pa itil. Li pa itil, li pa itil. Li pa janm nan anyen, li pa ko fè okenn sèvis, li pa janm parèt, li pa janm nan anyen, li toujou ret nan kwen, li pa janm nan anyen, pèsonn pa konnen li. Menm bale li pa vle bale, tanpri bale, tanpri bale se bonbon l manje anndan. Tanpri bale se po sirèt li lage atè a. Tanpri bale se siklèt li kale nan ban. Li kole nan ban lè moun vin chita pou kole ladan l. Li pa fè anyen, anyen, anyen. Li gen pou l fè yon mwa l pa vin la, pèsonn pa konn si l pa vin. Se yon lòt frè ki ap di, men m sonje, te gen yon ti sè ki te konn chita la a. M pa janm wè l apre mwa. Men kwè m si w vle, si sè Sofoni pa la maten an, Nenpòt kijan m ap di, ah, pa pastè m pa wè sè Sofoni non. Oubyen lòt semèn nan m pa pastè m ap wè frè Wisnè m pa wè sè Sofoni non. M pa wè sè Wisnè non. L ap di m, ah, tèl bagay, tèl bagay. Sa k fè sa? Paske li di lakay Bondye. Nou poko ka lage tout chay la nan men evanjelis la. Nou poko ka lage tout chay la. Sa k fè sa? Paske li itil lakay Bondye. Moun ki itil la, ou enpòtan. Tout dyab gade w, menm Satan ap gade w. Men sa pa itil la, menm Satan pa okipe w. Ou pa menas pou li, ou pa anyen pou li. Pèsonn pa preokipe de ou menm, Satan pa preokipe de ou menm. Ou pa itil. Moun ki itil la w ap wè, li nan gwoup dam, li nan gwoup dòm, li nan tout bagay. Li enterese pou bagay yo fonksyone byen anndan lakay Bondye, sa se moun ki itil. Sa se moun ki itil. Sa fè mesye, m ap di nou sa, predikatè yo. Gen plizyè fwa gen moun ki renmen di sa, kounye a nou anpil tan nou prèske pa jwenn predikatè anndan legliz. Nou jwenn anpil prechè. Anpil prechè k ap fè konkou. Konkou de predikasyon. Sa si m te parèt la, m te fè 15 minit, nèg la parèt li di non, mwen menm lè m moute atè a m ap fè 30. E pa pou pyès glwa Bondye, men se pou glwa pa l. Sa fè m ap priye nou an gras, mesye prechè mwen yo, lè nou moute chè a, silvouplè bay moun yo vèsè. Se la pou n aprann. Ban m vèsè, lè m ouvri Bib, m pa ka vin la, m sonje m al nan yon legliz, m al vizite yon legliz, sèvitè, gon konferans k ap fèt, konferans la kòmanse san vèsè. bay mwens ke yon vèsè. M pa konn sou kisa li te baze. On tèm ki tèlman bèl, la famille. Lè l ap pale de madanm li, ki koulè dan madanm, tout bagay, men 100 vèsè. 100 vèsè. Sa fè m ap di nou mesye, bay vèsè. E tout prèch, tout prèch, sa fè legliz manke lanmou, sa fè sa legliz manke konesans de l'amour de Dieu, sa fè sa anpil fwa, se la lojik ke nèg yo fè. Lojik yo konn bèl, se vre, yo konn bèl, trè bèl. Gen bèl lojik. Men, Pwovèb chapitre 14, vèsè 12, li di konsa, chemen de la foi, se chemen de mò. Malgre ou tande nèg ap fè bèl lojik, men yo pa biblik. Yo pa pale w biblik, men yo pa kristik. Yo pa pale w nan Bib la, men nèg yo vire yo ak lojik pa yo. Men se la a pou m aprann. Lè w nan yon legliz, ou parèt, ou wè se ou menm k ap bay lide a, ou pa rete la. Lè y ap prizonye, monchè, se ou k ap bay lide. Talè y ap bay ou yon pozisyon. E pastè, se pou lidè a ban m plis. Pastè sipoze ban m plis, m sipoze ba w plis, frè Wisla sipoze ba w plis. Men pastè sipoze bay nou tout plis, se li k tèt la. Alò imajine w pastè p ap jene, li p ap fè jèn, li p ap fè anyen, e li pa yo kisa l ap ban mwen. Lè yon manm legliz la fè 2 jou jèn, pastè sipoze fè 3. Menm la, ou jwenn nèg ki konn nan konpetans, nan konpetisyon de jèn. Wè sèvitè a di m fè 2 jou jèn, epi lè pa la, ou tande nèg la di mwen fè 3. Fyèl ou ap pete. Fyèl ou ap pete. Sa ki bon yo. Sa konn gen konpetisyon ladan. An sa se pou jwèt li ye tou, pou fè moun wè w ap fè jèn. Men li twò bagay. Fyèl ou ap pete. Fyèl ou ap pete. Sa fè m ap priye nou, mesye frè m yo, predikatè yo oubyen prechè yo, bay vèsè. Nan lekòl dominikal, bay vèsè, fè pèp la aprann vèsè. Se avèk vèsè, lè Bondye sa kanpe devan w. Li parèt, li rale vèsè devan w. Ak vèsè li parèt devan w. Apre sa, pa di nou, Jak chapitre 2, li di vin li mwen, ba w Bib la, li fè w li menm. Li di w Jak chapitre 2, vèsè 10. Li konsa, tout moun ki obsève tout kòmandman yo, epi w rate yonn, ou koupab de tout nèt. Jak 2, vèsè 10. Li fè w li. Epi lè w di, a, se vre, a, ou pa obsève saba. Saba. Epi w kòmanse panse. Sa fè sa, ou pa fòme. Lòt semèn nan, li bwouye w. Li di w, an, sa w wè sèvitè, se pa vre? Ou di, wi, se vre, men Labib di sa vre. Labib di w sa vre, li di w simen an mas, Jan 14 vèsè 15, simen an mas. Si w renmen m, se pou w obsève kòmandman m yo. Labib di sa vre, Jan 14 vèsè 15, li rale tout sa yo ba w. Men souple, si w fòme, w ap di, men non kiyès ki kòmandman Jezi yo, sa m sot li talè a. Galat chapitre 5, kisa l di nou ankò? Li di nou se moun ki sikonsi yo, ki gen obligasyon pou swiv lalwa sa a. Men si w pa fòme, kòman w ap fè konnen? Si w pa fòme pou w ap rale vèsè sa a, li ba w tèl vèsè, ou rale sa. Galat 5 vèsè 2, sèlman moun ki sikonsi yo ki te gen obligasyon. Konbyen nan nou sikonsi la? Pèsonn. E sa k pi mal la, kiyès k ap pale la ki di si w renmen m obsève kòmandman m yo? Èske se Dye le Pè? Non, se pa Dye le Pè, se Dye le Fis. E le kòmandman de Dye le Fis, de kiyès li ye? Renmen papa epi renmen frè ki bò kote w. M sot li talè, Matye 22. Oubyen Jan 13, vèsè 34. On kòmandman nèf mwen ba ou, se renmen pwochen, renmen frè w. Sa fè fòk nou fòme. Gen moun la nan inèdtan konvèsasyon ak Temwen Jewova yo konvèti wi. Inèdtan yo konvèti. Yo di non. Pou w ka sove, fò w preche nan anpil kay. Fò w fè anpil travay pou w preche. Lè mwen va rale vèsè, yo ba w vèsè. Men fò w konnen pou w ka di non. Éphésiens chapitre 2 di se pa avèk travay, men se pa lagras ke nou sòm sove. Se pa travay, men se lagras. E pou pèsòn pa glorifye tèt yo. Imajine w se travay pou te travay pou moun te sove. Tout milyonè te sove, nèg yo bay anpil byen. Nèg yo gen anpil don yo fè, anpil bagay yo fè. Imajine w se avèk yo pou moun te sove, tout moun te sove, tout gran nèg te sove, malere te pèdi monchè. Lè a ka fè yo di w Jezi te nan lanfè. 1 ke 3. Jezi te nan lanfè yo menm yo prale tou. Di non ou pa prale frè. Jezi se preche l al preche anba. Alò fòk nou fòme, sa nou pa mande fòk nou bay vèsè mesye. M pa ka vin la ou menm vin preche. Gen de pafwa menm prèch la, menm kòmansman prèch la ou chèche vèsè ou pa jwenn li. Jis prèch la fini, ou pa janm tande yon lòt grenn vèsè ankò. Non, bay vèsè. Tout prèch ki pa gen vèsè, li pa prèch. Se lojik. Fò n fè anpil atansyon avèk lojik yo. Lojik yo konn bèl se vre, men yo ka chimen lanmò. Alò sa se yon konsèy mwen pote avèk manm legliz la, egzije vèsè. Tout sa moun di w si pa biblik, pa pran l. Menm sa m ap di w la, si pa nan Bib, pa pran l. Tout sa ki bon ki anndan Bib, kenbe yo, sa k pa bon, jete yo. Pa kite pyès moun ba w fè tenten. Pèsòn, menm si l te frè Toma. Depi l pa biblik, jete l. Pa kenbe l. Menm si se pastè, depi l pa biblik, pa kenbe l. Depi Bondye pa dakò, pa kenbe l. Paske nou gen yon sèl moun n ap swiv. Nan twòp lojik, yo ka devye w. Alò, se pa la nou ye, nou fè ti parantèz sa ansanm avè w. Kisa lanmou fè ankò? N ap fini avè w, nou pa pale twò lon paske lè a deja rive. Nou deja vòlè nenpòt prèske 15 minit. Lanmou, lè lanmou de Dye antre anndan w, li fè w pa pè. Pa pè pou fè yon moun kriye sèlman pou w kab sove nanm li. Lè lanmou Bondye anndan w, sè Vena, li fè frè Toma pa pè pou m fè wont devan anpil moun la, se pou m sove nanm li. E donk sove. Li fè frè misye pa pè pou li rale zòrèy ou devan tout moun la pou fè w ranje pye w. Lanmou Bondye. Lè lanmou Bondye anndan w, timoun yo, ou pa ba yo tout sa yo mande, men ou ba yo sa ki enpòtan pou yo. Ou pa ba yo tout sa y ap kriye pou li. Dayè, m toujou di sa, yon granmoun ki pa kale timoun, li pa korije timoun, ou pa renmen l, ou pa gen lanmou pou li. Tout jounen w ap griyen dan avè l, demen si Dye vle l ap kale w. Demen si Dye vle, l ap kale w. Paske depi se timoun ki pase bò kote m, depi w m ap kale w. Pa m yo depi w nan legliz ap fè nenpòt bagay, ou pa bezwen mande frè Toma pèmisyon, jis frape yo, frape yo. E fòk yo korije, yon sèl moun pa ka korije yo. Lè yo bò kote w fè nenpòt bagay, ou mèt frape yo, frape yo, frape yo. Fòk lanmou an, fòk li grandi anndan yo. Pwovèb chapitre 27 vèsè 5, nou renmen bay grenn vèsè sa la. 28 vèsè 23, di w mye vo rale zòrèy moun nan. Ou di bagay la tou kare, jan l ye a. Nan tou bouch li, li fache, li fache, li pa fache, djòb pa l, men ou preche lapawòl de Dye, ou fache avè l, zafè w, ou pa fache, zafè m. Dayè, tande byen, moun ki renmen Bondye, moun ki gen lanmou Bondye, moun ki renouvle an reyalite, moun ki pèse pa Lespri de Dye, menm si pawòl la boule, li aksepte l, li anbrase l, li pito kriye nan kè l menm. Li konnen se pou delivrans li, se pou byen l. Se moun k ap viv nan malpwòpte ki pa dakò sove. Moun k ap viv, k ap fè bagay ki sal, men yo pa dakò sove. Yo pa renmen pou moun korije. Yo pa renmen pou moun rale zòrèy. Yo pa renmen sa. E pa sa ke m ap di w, rale zòrèy, lè gen pou rale zòrèy. Rale zòrèy, lè w gen pou rale zòrèy. Pa ezite rale zòrèy. Nou pa prale twòp, twòp, twòp tan. Ban m 3 minit ankò pou m kapab konkli ansanm avè w, paske lè a deja ale. Nou pa gen lè pou nou prèske pa vin boule. Nan Actes chapitre 2 vèsè 12. Ann eseye li gran vèsè sa avè m. N ap li nan non Jezi. Favè Bondye. Favè Bondye a mande pou nou kite move lavi nou t ap mennen an ansanm ak tout move lanvi ki nan lemonn. Pou nou ka mennen yon lòt lavi ki kontwole, ki dwat, ki devwe pou Bondye pandan nou sou latè. Favè Bondye oubyen lanmou Bondye, li fè w vin rayi, ou gen repiyans pou peche. Si w wè yon moun anndan legliz la, ou wè nenpòt sa k ap pase, nenpòt moun k ap benyen nan salte, sa pa di l anyen, li santi l alèz ansanm avèk li, li pa wè pyès anvi, li pa wè pyès pouse pou l kapab egzòte moun sa, pou l kapab di w non frè m oubyen non frè Toma, sa w ap fè a li pa bon, kote w kanpe a li pa bon, konnen moun sa. Lanmou elwanye l lòt. Fò w anvi, fò w gon kè plen pou peche a, men se pa pou moun nan non, men se pou peche a, fò w gon kè plen pou li, pou w ka gon anvi pou pouse pou di moun sa non. Kite sa. Dènye bagay m ap di w, lanmou Bondye fè w pa atache avèk anyen nan lemonn. Sèlman atache avèk Bondye. Menm moun ki anndan legliz la bò kote w, pa atache avè l twòp. Ou gen dwa wè l la, m sonje evèk la te di sa lè m t al lòt bò a. Ou gen dwa wè l la ansanm avèk ou, li menm ki nan tout bagay. Aprè kèlke ane, li chite lontan. On moun ou pa janm kwè li te chita dèyè a. E se li menm ki rete fèm nan levanjil. Imajine w se avèk moun sa w te atache, se sou li ou te met tout konfyans. Imedyatman li chite, ou chite tou. Moun pou plis atache avè l se avèk Jezi. Moun pou plis atache avè l, mete tout konfyans ou a 100 pousan, li p ap janm manke w, li p ap janm fayi w, li p ap janm li p ap janm fè w wont, li p ap janm kite w sèl, se Jezi. Men lòm, menm erè chite. Talè m ap gade 2 pastè k ap goumen pou yon fi sou Facebook. Imajine w, nèg yo prèt pou batay, yo filme, yonn nan yo filme, di non ou te kite l, m pran l. Y ap batay, 2 pastè. Imajine w fidèl sa yo, kote yo? Hein? Dènye bagay m ap di w pou n ka fini, n ap fini avè w la. Lanmou montre w padone. Lanmou aprann ou padone. Nenpòt jan sa ye, padone. E menm lè Jezi t ap esplike nan Matye chapitre 6, nan li t ap montre pèp la priye. Li mande Jezi, montre n priye. Li di nou, anndan priyè a, li di, Papa, L ap padone w menm jan ou menm ou padone moun ki te ofanse w, moun ki te fè w tò yo. Sa vle di si w pa padone moun, ou pa gen padon pou ou. Si nenpòt sa moun fè w, ou di w pa padone l, monchè lanfè w prèt apa. Moun ki vin mande w padon, Jezi Kris ale pi lwen, li di w 77 fwa. 70 fwa 7 fwa, 77. Padone. Fè yon bagay maten an, padone. Se pa di pou nou miltipliye non. Donk, toutotan ou kapab, toutotan ou gen souf, kontinye padone. Labib ale pi lwen nan Matye chapit 5 vèsè 44, si m pa twonpe, oubyen 4 vèsè 45. Kiyès li ye? Mesye mikwo yo. Matye 5 44. Li di w renmen lènmi w yo. Nan 1 Jan 3 vèsè 15, kisa l di w? Li di w moun ki gen moun nan kè yo, kenbe nan kè yo, ou se yon kriminèl, ou se yon asasen. Matye 5 44. Ok, mèsi. 1 Jan 4 vèsè 20 ale pi lwen, li di w konsa, si moun ki bò kote w la, ou pa, ou di ou pa ka renmen l, epi w di w renmen Bondye. Ou nan manti. Sa fè lanmou, lè lanmou antre anndan w, fòk alantou a ka jwenn Fòk ou menm jan avè yon vantilatè. Pandan lanmou ap vire, l ap rafrechi lòt yo. Fò menm jan avèk yon è kondisyone, lè w nan chak kote gen lanmou an, pou moun yo santi yo fre. Paske Labib di nou sa trè byen, fòk ou toujou gou. Yon moun ki gen lanmou, li toujou gou. 1 Korentyen chapit 13, toujou gou. Yon moun ki pa gen lanmou, tankou yon vye tanbou k ap bat, yon bann vye fèy ap trennen, li pa gen okenn valè, pa itil moun anyen. Pwovèb 17, vèsè 17, li di w renmen tout zanmi w yo, tandiske Matye chapit 5 vèsè 44, renmen ènmi w yo. Konprann sa n ap di a wi, Pwovèb 17 vèsè 17, renmen zanmi w yo, Matye 5 vèsè 44, renmen ènmi w yo. Entonces, si m gen pou m renmen zanmi m yo, m gen pou m renmen ènmi m yo, sa vle di m gen pou m renmen tout moun, nenpòt sa l te ka ye. M te di sa deja, ou ka rayi yon bagay moun fè, yon salte, yon malpwòprete, yon moun komèt, men se pa moun nan pou w rayi. Toujou renmen moun nan. Si w pa renmen l, ou p ap ede l chanje. Men si w renmen l, w ap ka rale zòrèy li. Si w renmen l, lanmou sa ap pouse w pou al kote moun nan pou w di l konvèti. Women chapit 12, vèsè 17 e vèsè 14, li di w tout moun sa yo beni yo, menm si moun nan fè w mal, men priye pou li pou Bondye chanje l. Menm yon asasen ki atake w, priye pou li pou Bondye beni l. Pa kite l mouri, pa ba l madichon, pa li Sòm 35 dèyè l. Sòm 35 se pou ba, se pou vakabon, se pou baka, se pou èzili. Pa li yo dèyè moun. Pa li yo dèyè moun. Men, priye pou yo, pou Bondye chanje yo, pou nanm yo ka sove tou. Paske travay la anpil, nou bezwen moun. Nou bezwen moun. Dènye bagay, lanmou li fè w sensè. Kòman l fè w sensè? Si m ansanm avèk ou la a, m pa gen pou m ap veye bous mwen, m ka lage bous mwen nenpòt kote. M p ap vòlè moun. Si m al nan travay la, yo ka fè m konfyans. M p ap mete vye kiyè anndan valiz, vye magi, vye sopita. Sonje m te wè yon videyo yon dam kretyèn, kote mèt travay la kenbe a yon bann vye bout bannann, vye sopita, vye magi, vye kiyè, vye fouchèt, yo te anndan valiz li. Yo defouye l, lè l prale, yo jwenn tout sa yo anndan valiz, li gen bib nan men l. Sa fè, anpil fwa nou wè moun yo pote Bib, yo pa janm kretyen, yo pwotestan yo ye. Sa fè anpil fwa, Bib la nou sèvi avè l pou fè zidòl, nou dòmi avè l anba tèt. Se pa anba tèt pou dòmi avè l, men se anndan w. Bib la se yon liv li ye, mache w dòmi avè l, Bib la pa ka pwoteje w, men se Bondye Bib la k pwoteje w. Se lapawòl ki anndan l ki pwoteje w, se pa li pou ouvri anba tèt ou, sa se zidòl. Lè yo depouye madanm nan, yo jwenn vye bagay, vye bagay anndan l. Sa fè wont pou kretyen yo pibliye video a sou rezo sosyo. E map mande w kite lamou Bondye anvayi w. Konsa nou ka ede lòt yo vin jwenn Bondye. Nou ka ede lòt yo vin anndan legliz la yap di la chalè nou te manke a, frechè nou te manke a. Nou te manke papa, men la nou jwenn yon papa. Mwen te manke yon fanmi, men la lè m vin la nou jwenn fanmiy lan. Fè tout moun ki anndan, tout moun ki vin la, fè yo santi nou antre frè e sè avèk lanmou de Dye. Ke Bondye beni nou legliz. Bondye beni w. Amen. Gras Bondye kouvri w. Amen. Nou bezwen retire lanmou paske Jezi se sous veritab lanmou an. Dakò? Jezi Kris non sèlman li pwouve li genyen lanmou, men li demontre, li fè aksyon. Mwen toujou repete sa, kote ki gen lanmou, ap genyen aksyon. Ò, si jiska mentnan aksyon yo poko ka fèt, gen yon bagay ki gen yon bagay ki manke. Pa l'amour de Dieu, ou bezwen fè aksyon. Moun mwen renmen an, frè a, sè a, mwen renmen li, pa sèlman nan bouch, men mwen bezwen fè aksyon. Nou remèt mikwo ansanm avèk respè Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Bondye beni nou. Amen. Bay lanmou sa.